Ou soti Lèzèklè. Ou malad. Ou malad. Ou malad. Mò ap pase sou poud. Ou gon dife k ap limen sou ou. Tout kote ou ale pa ka fè pou ou. Èske w ap jwenn lanmè? Èske w ap jwenn lanmè? Lamè. Hein? Wi. Asou sa va beni lanmè pandan twa fwa. M ap monte. Bòn chans. Mesye mwen. Ou geri, tande? Ale. Tout moun yo. Ou se yon masisi, ou se yon tè paki. Kote ou te? Centre-ville. Hein? Centre-ville, papa. Ah, tanm men w. Ah, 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 ah. Ah, ah, ah. Ou te gen lajan, non? Wi. Ou te gen lajan? Wi. Bon, lè kretyen, lajan pa ka rete nan men w ankò. Wi. Ou yo detounen w, wi. Yo detounen w. Wi. Lajan pa ka rete nan men w. Non. M ap fè bagay pou w tande. M ap achte yon pafen avèk yon pòm, yon pakè kannèl. W ap pote ban mwen. M ap fè yon mirak avè l pou ou. M ap debloke w. M ap debloke w. Tout sa ki nan men w. Tout bagay fini. Ou santi w malad. Ou pa byen. M ap delivre w, tande. Wi. Ah bon. Ou se yon masisi. Ou se yon masisi. Ou se yon pè paki. Ale. Jenòm. Li pa mesye. Jenòm. Wi. Ban men. Tout pòt fèmen devan w. Wi. Tout sa w fè pa ka mache. Wi. Zènemi kou pa ta sipoze Ayiti toujou. Wi. Li ta sipoze ale. Wi. Tout moun ki konn sipòte w, tout bliye w. Wi. Èske w toujou fè yon biznis? Wi. Ki biznis? Biznis bagay elektwonik, vann ekran. Hein? Vann ekran. Ki ekran? Telefòn? Vann telefòn? Wi. Biznis ou pa ka mache ankò? Biznis ou pa konn vann. Li kraze nan men w? Wi. Hein? Akoz de zanmi sa, li kraze nan men m. Li kraze nan men w? Wi. Ap fè vre? Wi. W ap pran twa ti wòch. Kote w ap fè biznis lan, w ap bouyi l avèk kannèl, avèk jiwof, mete l frèt, benyen avè l, mete l frèt, benyen avè l, epi m debloke bòn chans. Se pou sa. Valè sa ki ale. Valè moun yo.